Hey, mezanmi, kijan nou ye la? Mwen swete nou byen wi, mwen swete nou anfòm, e pa vre? Ya, se mwen m anfòm tou wi. Menm si nou wè vant lan gwo, m anfòm, pa enkyete nou. Men kòm m wè kounye a, se yon seri de, se yon kesyon de vant plat k ap pale, depi w pa gen vant plat ou pa alamòd. Antouka, m poko gen lajan pou m alamòd. M panse m ap atann lè m gen yon ti kòb m a alamòd. E kijan nou ye? Mwen swete nou anfòm nan non Jezi, jan m konn abitye di nou. E pou ou menm ki abòne deja, ou konn fanmi lan, se fanmi Francellante Poul. Yo, so, video m pote pou jodi a, li pap long non. Se yon ti video m ap ba ou, trè nòmal, trè nice, trè cool, trè byen. Jan w wè m se yon moun ki trè cool, trè vag la, e konsa m ap ba w yon ti video jodi a, trè cool, trè vag tou, ok. Video m pote pou jodi a, li pale de ex, ok. E fanm ki pran plezi yo. M ap pale de fanm paske mwen menm se fanm, m pale de fanm, pot konsèy pou fanm parèy mwen. Dabò nou konnen chanèl sa se konsèy m bay sou li. Li bon pou ou pran l, li pa bon pou ou tou bon. Ou jwenn yon moun li bon pou li ou ka fè l kado l. Konsa tou ou ka pa pran l. Ou pa oblije pran l tou, konprann? Donk sa m pote pou ou jodi a, ou pa ka di m ou se madan marye. Ou pa ka di m ou se yon fanm ki fiyanse, yon manman pitit k ap viv nan kay. Ki swa petèt mari w pa anba vant ou, ok, yon moun ki gen yon moun nan vi li kèlkonk, ou gen dwa pa viv ansanm avèk moun nan men tout moun konnen w gen yon moun nan vi w, ok, ou angaje, ou konprann sa m di w, oubyen w plase ak yon gason nan kay. Kòman w fè bay ex ou aksè pou li ba w randevou lè l vle, ok, ou bay ex ou aksè, ni ou menm tou w bay tèt ou aksè pou pran randevou nan men ex ou lè li di w di. Aswè a li do di w al dòmi kay ex ou ale lòt semèn nan li do te di w al dòmi lakay ex ou al dòmi lakay ex ou. Epi ke yo mande w sa Jera ye pou ou, sa Philippe ye pou ou, sa Richard ye pou ou, ou di bòbè c'est mon ex. Ex ou epi lè li do di w al dòmi lakay li, ou debake lakay li ou dòmi lakay li. Non sèlman e pa sèlman lakay ou dòmi, ou dòmi nan chanm li, ou dòmi nan kabann li avè l. Ok? Pandansetan ou gen yon moun ki nan vi w. Pandansetan ou marye. Pandansetan ou se yon fanm o fwaye. Di m. Kou yo pale, se, ah ben, c'est mon ex, finalement. Ben, c'est mon ex. Ben oui, c'est mon ex, c'est mon ex. Sa ex la vle di? Ex vle di ekspirasyon. Ex vle di ekspire. Yon bagay ki ekspire, kisa w fè ansanm avè l? Ou jete l nan poubèl, oubyen w bay li nan mezon de resiklaj. E konsa l ye. Donk, ou ka dòmi ka ex ou lè li do di w. Sa vle di nan tèt pa w, kò w. Se yon poubèl li ye oubyen se yon mezon de resiklaj li ye? Pase si ex la te bon pou ou, ou t ap ret anba vant li. Si ex la pa t ekspire nan je w, li t ap avè w, li pa t ap ex ou, li t ap mari nan kay ou, li t ap papa pitit ou aktyèlman, li t ap mesye w marye avè aktyèlman la, li t ap nèg ou plase nan kay ansanm avè l aktyèlman la, li t ap nèg k ap rele w nan telefòn, nèg k ap fè transfè pou ou, nèg ou avè l tout moun konnen an, li pa viv anba vant ou an. Si ex la te bon pou ou, li t ap nèg sa. Li pa t ap ex. Ou pa t ap bezwen pale de li o pase. Ou pa t ap bezwen pale de li an mòd ekspirasyon. W ap di sa se mon ex. Non. Se paske l pa t bon pou ou ki fè w te kite l w al pran yon lòt. Kòman w fè pandan gen yon lòt moun ki nan vi w, ki konprann ou, ki renmen w, k ap viv ansanm avè w, epi w chwazi kounye a w ap pote bay ex ou a gade lè l bezwen, kou l bezwen pran pwa w, li pran pwa w jan lide l di l. Ou konprann li peze w jan lide l di l. Sa sa vle di? Apre sa, w a griyen dan w, w a mache di konsa, oh ben j'ai pas de chance en amour, hein. Ben la vie à deux c'est pas faite pour moi, finalement. Kisa w te fè pou te jere vi à deux sa lè w te genyen l? Hum? Kisa w te fè? Lè nèg sa k nan vi w la a fin ale, lè sa w pral di konsa, oh bon, m pa gen chans nan lanmou. Vi a de pa fèt pou mwen, se vi selibatè m ka mennen. Ou pa fin, ou pa bay tèt ou tò pou di tèt ou konsa, bon se akoz de mwen ki fè sa rive. Se pou manyen bay tèt ou tò tou. Lè nou fè yon seri de bagay, se pou nou manyen al nan glas, al gade nan glas, al di bon wè, tèl bagay ki rive, se mwen ki koz li rive. Nou manyen pran konsyans, bann san konsyans. Lè nou gen yon relasyon konsa, epi nou bay ex nou dwa avèk libète pou l fè sa l vle ladan l. Donk aprann konnen ke kounye a lè bagay la kraze, pou nou ka bay tèt nou, pou nou ka bay tèt nou tò tou, ok. Aprann bay tèt nou tò. Di bon se akoz de mwen sa rive. Pwochèn fwa sa p ap rive ankò. Enben ex ou a w ap bay peze w, w ap bay pwatrin ou lè lide l di l la. Ou genlè panse konprann li menm lè l gen yon bon madanm nan kay. Ou genlè panse konprann l ap vin ba w aksè sou madanm li an nan kay li a. Oh oh. Gade. Ranmase karaktè nou tande. Paske karaktè yon moun se ou k fè l, moun p ap vin fè l pou ou. Mwen m p ap vin fè karaktè w pou ou, m p ap vin fòje karaktè w pou ou. Se ou menm ki pou fòje pwòp karaktè w, ok? So se te konsèy sa m te pote pou ou jodi a. Mwen swete l ap fè wout li. Li p ap pase nan zòrèy sa pou l soti nan zòrèy sa. Mwen swete ou menm. Mezanmi soutyen m ap pare. Mwen swete ou menm ki pran tan w, k ap fè ti jwèt lagou kache sa ak ex ou a. M swete w ap bay vag. M swete w ap lese tonbe. Paske gen yon seri de moun ki fè yon seri de bagay, se paske yo pa jwenn konsèy. Men mwen menm, mwen la pou m konseye w. Mwen la pou m di w ke sa w ap fè a pa bon. Mwen la pou m ede w. Ou konprann? Ka petèt ou pa gen yon bon zanmi, ou pa gen yon bon fanmi, ou pa gen yon pwòch ou ka ba w eksplike zafè w. Men mwen menm, mwen la pou m ba w konsèy, pou m di w sa w ap fè, ti jwèt tolalito w ap fè a pa bon. Paske demen maten, ex sa a se premye moun ki pral mete w nan lari, se premye moun ki pral avili w, e se premye moun lè w wè nèg ki nan vi w la ale kite w, e se premye moun li pral choute, li pral di w ou konnen m te gen madanm. Ou konprann? Li p ap resevwa w cheri. Sa w wè m ap di w la m konnen l, m gen moun pwòch mwen, m p ap lonmen non moun. Men moun sa li gen pou l gade videyo a, l ap konprann ke sijè sa a, se pa rapò a eksperyans ke l te veku ki fè m met sijè sa deyò. M pa lonmen non moun men moun nan konnen, moun nan abòne ak chanèl mwen an, li konnen trè byen. Donk mwen gen moun mwen ki soufri konsa anpil, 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 ki te gen vi yo, stabilite yo, yo sèlman bay ex yo aksè jwe nan vi yo lè lide yo di yo epi bon, moun sa tonbe kounya li pou kont li, pitit li yon bò, li yon bò, mari l yon bò, ou konprann sa m di w ki separe akoz de ex. E ex sa jounen jodi a, ex sa fè l konnen ke li te gen yon vi. Ou konprann sa m di w? Donk medam, fòje karaktè nou, mete prensip nan lavi nou. Paske si nou pa mete prensip nan lavi nou, lavi a menm ap met prensip sou nou. Ok? Se te zanmi w Fransè Nwante Poul. N ap kwaze nan yon lòt ti videyo ankò, si Papa Bondye kontan. M pa rete non timoun. Ey, timoun, an palan de sa, gon lè m gen pou m ban nou videyo a yon zo makiyaj. Bon, w konn kilè m ap fè l non. Bon, w konn kilè m ap fè zo makiyaj sa. Men m gen pou m ban nou ti videyo a yon zo makiyaj. M pa anvi ale non timoun. Je suis triste. M pa anvi kite nou. Antouka, abòne, pataje, envite zanmi w pou kapab ede m grandi. M renmen nou wi timoun. M pa konn poukisa m renmen nou konsa, men m renmen nou. Genlè e paske nou pran tan nou pou nou tande konsèy mwen yo ki fè m renmen nou konsa. M renmen nou. Timoun lè m ban nou ti konsèy la, l ap bon pou nou, nou pran l tande. E pa rayi m rayi nou, m pa gen anyen avè nou. Men m bezwen, ou konprann, lè nou lan kòmanse nan granmoun pou nou pa peye twòp po kase nou te fè dans le passé, ou konprann. Aranje nou, ranmase chita nou jounen kounye a la, de fason demen maten à l'avenir pou nou pa plenyen twòp.